yo ki vin vizite nou an, jounalis yo tou, mwen salye nou. Bon, mwen menm, non pa mwen, se Viègela Sauveur, mwen nan kan Labanbri, Riyèl Wa, nan kan Bwa. Bon, depi 5 mas, bandi mete nou deyò lakay nou, boule kay nou. Mwen te rete bò Sanbarina, toupre Kafou Fèy, m pa okipere ankenn anyen lakay mwen. Pitit mwen te anba pye m, m oblije m retire yo paske e ti jèn gason mwen genyen. Mwen genyen 4 pitit, mwen oblije retire yo paske yo pa ka pran sekous gaz k ap bay, yo pa ka tande bri tire, m voye yo kay yon kouzen m. Mwen menm mwen nan kan an la, m ap viv pou kont mwen. Mwen pa gen moun k ap ede m. Mwen te konn fè komès. Mwen pa gen anyen nan men m ankò. Bandi pran tout sa ke m te genyen. Yo lage m sou po dèyè m. Bon, e depi pou fèt dèmè, pandan nou nan kan an, depi pou fèt dèmè, yo te konn kòmanse bay manje, yo vin pa bay manje ankò depi lè sa, nou pa janm jwenn anyen ankò. Men kisa w ap mande? M ap mande otorite yo, silvouplè, fè yon mwayen posib pou yo leve ti granmoun yo, pou yo leve nou tou, paske nan sitiyasyon nou ye a, nan zòn ke nou ye a, se zòn wouj li ye. Mwen ta renmen pou yo vin leve nou pi vit posib, paske nan mizè sa nou ye a, nou pa kapab. Nou pran gaz, gen moun la ki pran bal, nou pa ka vire, nou pa ka tounen. Pafwa lè gen tire konsa, grenn bal mawon ap pran nou, nou menm nou gen dwa, tankou nou, mwen menm, mwen jèn, m gen dwa met kò m deyò pou m al chache yon bagay pou m manje, e nan moman an, tire pran m nan lari a tou, mwen pa ka sipòte brimad la. M ap mande Leta, silvouplè, fè pli vit posib pou l ede nou, pou l fè tout mwayen posib pou l leve nou. Paske prezidan Bwa fè tout demach pou nou, pou l leve nou. Yo tande pawòl li, men yo poko janm fè l ankenn repons. M ta renmen pou yo reponn nou a bezwen nou silvouplè. Nou jwenn òganizasyon ki vini, ki enskri nou nan yon seri de bagay, men nou poko twouve. Nou poko twouve sa yo di y ap ban nou an. Men nou pa jwenn manje. Menm dlo trete, yo pa fè ankenn demach, yo pa ban nou dlo trete. E dlo ki vin nan basen an, dlo tiyo k ap vin nan basen an, nou bwè. Lè konsa l pa bon pou nou, li menm. Se retire mikwòb, mete mikwòb nan kò nou. Paske menm dlo basen an ban nou lagratèl. Sitou pou granmoun yo. Granmoun yo li menm y ap sibi yon enfeksyon yo pa ka sipòte. Pafwa lè yo fin benyen avèk dlo a, po devan yo ap grate yo, men e granmoun yo ye, yo pa nan vilib pou m ta di se vilib ki mete yo nan sitiyasyon an. M ta renmen otorite yo fè yon bagay pou nou. Mèsi anpil.